Mwen salye chak grenn moun ki pral gade ti videyo sa avè mwen. Mwen pote yon enfòmasyon ki trè enpòtan pou nou menm. Menm jan Ayisyen, nou kapab di Ayisyen de nos jours, yo pa vle rete nan peyi blan ankò. Ayisyen, kòmsi se yon revolisyon. Ayisyen di non, m p ap rete nan peyi blan. Dènyèman, se te Chili. Ekip Ayisyen debake, yo vle kite Chili, rantre an Ayiti, e sa te fèt. Brezil pran kout pa l. Ebyen, kounye a la, se kou pa Suriname. Gen yon lo Ayisyen ki deside pou yo tounen nan peyi yo. E m ap pote ti videyo sa, m ap lage li pou ou, pou w wè live e Ayisyen sa ki vle tounen nan peyi li. Sof ke mwen espere tout sa k ta dwe fèt, fèt pou yo kapab rantre nan peyi yo avèk tout onè yo, tout diyite yo. Mon frè, se avèk anpil, anpil emosyon ke tout Ayisyen nan Sirinam gen yon sèl deviz ke yo vle retounen lakay yo. Retounen lakay yo kòman? Nou menm nan Sirinam, nou pa fè l menm jan avèk Chili, Brezil. Tou senpleman, nou vle retounen lakay nou. Antanke Ayisyen, nou konnen ke nou te gen yon reprezantan nan Sirinam. Pou le prezan moman, nou pa gen reprezantan Sirinam. Nou pa gen okenn moun ki kapab pale pou nou nan Sirinam. E se sa k fè nou vini la jodi a, nou mande pou nou retounen lakay nou. E nou vle retounen lakay nou, nou pa mande pou yo ban nou ni avyon. Nou pa mande yo avyon. Nou pa mande yo pou yo peye tikè pou nou. Nou peye tikè nou, nou vle ale. Sesi è tèlman gran, nou genyen yon reprezantan ki nan Sirinam, Atesan ke ki di li se konsil nan Sirinam ki reprezante tout Ayisyen. E poutan, se yon kò gang k ap fonksyone. Yon papye ki te konn fèt pou 30 CDI, li fè l pou 30 dola ameriken. Yon papye ki te konn fèt pou 50 CDI, li fè l pou 50 dola ameriken. Ou vin avèk yon ekstrè dachiv ki legalize, ekstrè dachiv la legalize, li di w non l pa bon, ou peye 80 dola ameriken toujou. Se tèlman gran nou mande pou le moman pou nou, nou vle ale lakay nou, nou vle retounen lakay nou. Men èske nou deja peye biyè deja pou n ale? Biyè nou peye deja. N achte biyè deja pou nou retounen lakay nou. Nou pa mande avyon. Hein, nou pa mande avyon, nou pa mande pèsonn moun avyon, sèlman nou achte tikè nou pou nou retounen lakay nou. Men kòman kondisyon de vi yo ye bò isi a? A ki kondisyon de vi? Pa gen kondisyon de vi. E kòmsi m ta vle di w se retire kò w, voye kò w nan yon savann. Ou men ki djòb ki genyen Sirinam? Djòb pwason. Hein? Kisa ki genyen? Mason. Pa gen anyen, pa gen kondisyon de vi nan Sirinam pou Ayisyen. Ou konprann byen? Kondisyon de vi a pa bon pou Ayisyen nan Sirinam, tou senpleman. Tout moun, tout Ayisyen vle retounen lakay yo, tou senpleman, nou achte tikè nou, nou vle retounen. Paske sa ki genyen la a, sa ki genyen la a, e se sa k fè n ap di sa, nan jou k ap vini yo, nou gen pou n antre Ayiti, n ap pase nan ni Radyo Karayib, ni Radyo Mega, pou nou al delivre mesaj nou gen pou n delivre a. Mwen panse nou t ap swiv mesye a avè mwen, nou te tande tout sa mesye a di. Sa vle di se reyalite, kounye a se kou pa Surinam. Ayisyen di non, yo p ap ret Surinam, menm jan yo pa vle rete Chili, yo pa vle rete Brezil, ebyen se kou pa Surinam, yo p ap rete Surinam. Ebyen, zanmi pa mwen, mwen ap kontinye ankouraje ou, si w poko abòne a chanèl la, abòne a chanèl la, pataje chanèl la pou plis moun ka jwenn enfòmasyon sa yo. E nou wè jan misye pwente nouvo konsil la di dwa. Sa vle di, kòm li di, lè l rive Ayiti, li pral nan tèl radyo, nou pa konnen kisa k ap fèt pi devan. E sa fè m ap toujou ankouraje n rete sou chanèl la pou nenpòt sa k tonbe pou m pote l pou nou. Mèsi bokou paske w te gade ti videyo sa avè mwen e m espere li te pote anpil pou ou. Mèsi.